Bonjou manman, kòman w ye? Bonjou pitit mwen, kòman w ye? M anfòm, m anfòm. Kote w sot la? Apa m pa t wè w. Ah, konnen m pa t la. M t al kot bòs la. Ah, ok, ok, kot bòs la? E ou menm m bezwen la, avèk tout paran m. Pa dat nou, depi m piti, nou, parenn mwen te ban m 2000 dola, parenn mwen ban m 2000 dola, men kounye a telefòn mwen deranje la, bòs la mande m, bòs la mande m 2000 dola la pou m ka achte yon pyès la, yon motè, pou m met nan telefòn nan. Mwen menm, degaje nou pou n ban m kòb mwen. Ou sa w di m la, pitit? Pa toutan n ap plede ban m manti, chak jou n ap di m konsa pou n ban m kòb, pou n ban m kòb bagay. Nou pa janm ban m kòb. Kote m jwenn kòb? M pa gen kòb, m pa gen kòb, pitit. Oh oh. Pa enmède l! Pa enmè, pa enmède l! La m bezwen la m al ranje telefòn nan la mwen menm. Okontrè, telefòn nan nan men bòs la la, nan men bòs la m bezwen kòb mwen la. Al kot papa w, al kot papa w, al di papa w sa tou. E pa mwen sèlman ki te pran non, al di papa w sa tou. M al kot papa. Ebyen e nou toulède ki te prete kòb la wi. E nou toulède ki te prete kòb la. Ou te ladann tou. M pa konnen, e nou ki te pran kòb la, e nou ki te pran kòb la. Lè paran mwen te ban m kòb la, li te di kòb la e pou mwen, nou menm nou di konsa wi timoun mwen ye, m pa ka kenbe kòb la. Men kounye a m gran m ka ban m kòb la. Men telefòn mwen deranje la, m bezwen ranje telefòn mwen. Manman frenk! Degaje nou ban m kòb mwen. Ayayay, pòs sa pa ka bagay non. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Bonjou papa. Bonjou gason m, kouman w ye la? M trè byen wi. M pa pi mal nou pa pi mal. Kote w te sot la? Kot bòs la m te ye anba la, sa fè m potko vini. Ou nan radòt telefòn sa toujou? Okontrè la, se m gentan sot pale avèk manman la, m wè manman devan kizin nan, m pale avèk li. E m tou di w sa tou mwen menm. Se depi m piti, Parenn mwen te ban m 2000 dola. M sonje nan tèt mwen la. Li ban m 2000 dola, li di se pou mwen li. Nou di nou prete kòb la. Chak lè m mande li, nou pa janm ban mwen kòb la. M pa konprann ou. M gran kounye a, m ka responsab kòb mwen. Mwen mèt ban m 2000 dola, men bòs la di m konsa la pou m achte yon moto pou 2000 dola, pou m met sou telefòn nan. Li degaje w avèk manman pou n ban m kòb. Ki jan w ap pale avèk papa w la? Ki jan de mòd bagay sa yo ke w ap di m la konsa la? Kòb la m bezwen la mwen menm, kòb la m bezwen. Pa fè m tenten konsa tande, fè m nève la m fout flanke w yon kout baton. Se pou mizè m konnen m pase avèk ou, e kounye a la si m te prete yon ti kòb nan men w, e m avèk manman w nou panse pi al lopital. Non, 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 e pa sa, e pa sa. E pawòl sa toutan nou ap di m yo, m konnen, m konnen. Pou ap vin di m konsa ou se si se lòt bò bagay ki sa de telefòn se si ke de telefòn de wa. Kot kleren ban m pran ankò. Depi la pou m pran kòb la pou m ale mwen. M pa konprann ou menm. M ap pran ti mizik mwen ti nonm nan vini. Vin gate san mwen bagay fèm pèdi pòs la ou menm. E lè ti nonm nan wi. Lagi la. Pat gen anyen nan kizin nan manman? Hen wi te gon te gon ti te sou tab la sou ba la wi ou mèt al prann wi. Ah ok. Mèsi. A bay te san pen. Sa te cho manman. Wal boule bouch ou nan te a pitit. Tèlman w voras. Fè bagay telefòn pa ba w tan, wal boule bouch ou. Sa tout pwoblèm pou mwen. Telefòn mwen deranje, nou pa jwenn kòb pou nou ban mwen. Kounye a la nou fè m al boule nan te cho ankò. Te a frèt mafrann. Fè m boule nan te. Bon kot bòs la m bezwen al la mwen menm? Kot bòs la m bezwen al? Fò w konprann nou tou, fò w konprann nou paske bagay yo pa konsa. Bagay yo pa konsa, lavi a pa fasil cheri, ou gon ti telefòn nan men w, ti piti a, ou ka sèvi avèk li toujou. Oh oh, fò w konprann paran w. Enben, e sa n toujou ap di m, e sa n toujou ap di m, wi, nou toujou ap di m sa, e sa nou toujou ap di m. Mwen m konnen, mwen m. Se pa sa, se pa sa pitit. Ou konnen pwoblèm lavi, se sa k fè n poko ba w kòb la, men fò w tann nou cheri. Konnen n te pase mizè avè m, e pa sa k pou fè m pa t konnen n te pase mizè. Ah ou nan bagay, ou nan bagay sa toujou kounya eh Dine Claron m ap pale avè w san konsyans ou pa t konnen, ou pa t konnen avan yè nou se nou sot depanse anpil kòb nan apantay tè hein. Kisa? Ou pa t konnen avan yè nou sot depanse anpil kòb nan apantay tè? Wi m konn sa, m konnen, m konnen. Kounya la pou w ap vin anmède manman w avèk tout mwen menm la ou vin pou yon vye degrenn nan kò nou pou n ba w kòb pou al ranje telefòn pou w ka koze avèk tifi. Ti pwa m ap kriye, ti pitit M pa nan radòt avè w tande. M ka fout. Manman w k ap ranse avè w, mwen menm m pa nan pèmèt avè w tande. On kòb w ap vin bay moun pwoblèm pou on ti kòb. Ki kòb li te ye 2000 dola? E bay, bay, m ka vann on manman kochon pou m ba w ti kòb la. E pa vre cheri? Wi, ale, ale. Mezanmi, pou mizè m konnen m pase ak pitit sa, m sonje mwen menm pou m pote l sou de bra m pou m al lopital avèk li. Pitit sa se li k te toujou malad, achte medikaman, sesi se lòt bò. Hein, mizè m konnen m pase avè l kounya la pou yon ti kòb nan men m l ap ban m pwoblèm. Humm! Mezanmi nan travy. Mwen mwen m pa di mwen menm, m pa konnen. Baba!